M ap salye nou chak ki anba videyo an la. Mwen pote yon mesaj pou peyi an. Men pou m fè yon miz an kontèks, e kisa ki pouse ke mwen pote mesaj sa. Se swit a desizyon ke mwen pran, desizyon ke m pran antanke granmoun majè, e pou m te rejwenn pati politik Pitit Desalin. E sensèman mwen pa te panse ke sa te ka kreye otan de polemik. Men sa pwouve m tou, sa aprann mwen tou, nan ki nivo ke nou pa respekte moun, nou pa respekte chwa moun, e nan ki nivo tou ke nasyon Papa Desalin nan jiskaprezan li divize. E se sa ki fè fyète blan yo, se sa ki fè bonè blan yo, paske fòk nou divize pou yo menm yo ka renye sou tèt. E de la, mwen lanse mesaj lan tou, menm a senatè Moïse Jean Charles, prezidan Jean Bertrand Aristide, e Edmond Supplice Beauzile, tout lòt lidè yo, lidè RDNP yo, lidè e tout pati politik, paske m konnen ke nou anpil. O depa, se te dabò evite kreye yon nouvo pati politik. Gen anpil jèn ki mande m sa, m te ka annik chèche jwenn avè yo epi tou tande Mafoud gen pati politik yo, Libération de la jeunesse, nenpòt non an, se pa non an k konte. Men m panse li inakseptab pou yon ti peyi de 27 500 kilomèt kare apeprè pou gen otan de pati politik sa yo. Men pwoblèm nan gen yon solisyon, maten an m ap reflechi, m di m ka pale l avè nou. M konnen nou p ap kontan, gen nan nou tou k ap konprann. Poukisa ke nou pa ta rive nan yon nivo pou nou di bon, paske mwen m gade tout pati yo, gen ki te envite m menm pou m rejwenn yo tou. Gen OPL yo ke m te ka rejwenn. M wè se de pati ki renmen Ayiti. Gen yon pati tou ki rele Renmen Ayiti, si je me trompe pas. Nou tout, nou gen yon plan de devlopman, nou gen plan pou nou fè chanjman, pou nou retire peyi sa nan sa li a. Ok, poukisa nou pa antann nou? Nou fè omwen oubyen oplis 4 gran platfòm ki pral tounen 4 gran pati. Men sa m vle di. Moun ki retwouve yo nan ide de goch yo, yo mete tèt yo ansanm, nou fè yon gran platfòm politik. Moun ki pral adwat yo, n ale adwat, nou fè yon gran platfòm politik. Sa vle di anndan platfòm sa ka gen nenpòt 30 a 20 pati ki reyini yo dèyè yon sèl lide, ann atandan ke nou striktire tèt nou, nou vin tounen 4 gwo pati. Sa pral ede nou jere kesyon bagay pil ti pati, chak nèg gon ti pati lakay yo, chak nèg gon ti pati nan pòch yo. De nèg ki rele tèt yo patriyòt men ki pa patriyòt, ki patripòch. Enben, sa tou li pral evite pou ke nou pa retonbe ankò anba men rejim ki la a. Paske wè lè nou fè tout pati sa yo, lè nou chak, pandan ke nou tout nou gon sèl vizyon ki se sove Ayiti, oubyen kraze sistèm ki la a jan nou renmen di l, enben phtk ap tounen nan figi nou ankò. E menm phtk tou l ka pran moun ki vòlè parèy li yo, ki sanble avè l yo, epi nou fè yon gran platfòm. Nou fè yon gran platfòm, epi nou avanse, nou dote peyi an de 4 gran platfòm politik. Epi, ofiramezi ke nou fin striktire platfòm sa yo, platfòm sa yo, yo pral tounen omwen 2 gran pati, oubyen 4 gran pati. On sèl ti Ayiti wi mesye, pou l gen nenpòt 5000 pati politik ladan l. Sa a se mesaj pa m, se konsèy pa m pou peyi a. Si nou vle chanje mòd politik ke n ap fè depi lontan an, e nou wè sensèman ki pa pote fwi, e ki plonje peyi an nan plis tou. Nèg la annik fè on live, live la gen 5000 moun, bon, li lidè l fè pati l. E poze tèt ou kesyon si Mafou Dayiti te di l ap fè on pati, m t ap gen moun ladan l. Men m pa vle antre nan lojik lan. M pa vle antre nan lojik lan e m lanse apèl lan ba nou, mesye. M konnen nou renmen Ayiti. E jèn yo ap vin fè nou plis konfyans. W ap wè plis jèn ap rejwenn pati sa yo, gran pati sa yo. Mesye, gad gwosè Etazini ki gen 50 konbyen eta. Gad konbyen pati w wè k ladan l. Èske w wè gen tout pati sa yo an Frans ki gen peyi d'outre-mer? Reflechi a sa, kòmante, pataje e sitou abòne avèk nouvo chanèl man. M ap redi nou ankò, yo vòlè ansyen an. PHTK vòlè.